Se yon tradisyon nan kanaval Jakmèl chak samdi swa Madigra ki pote non Mache Kare a e ki sòti nan ri Isaac Pardo, sòti epi mete animasyon nan tout ri nan vil Jakmèl. Madigra Mache Kare a se yon bann ki gen moun abiye tou de blan ladan l e yo gen yon sèl refren, yon sèl fredo. Jalouzi w ap fè? Youn nan manm fondatè Mache Kare a, Tigana, nou te rankontre, ap di nou kòman Madigra Mache Kare a te fè pran nesans. Nòmalman se yon inisyativ Jakmèl, orijin Jakmèl, paske nou konnen Jakmèl nòmalman toujou gen kreyasyon, se sa l ye. Gwoup la nòmalman li, inisyativ la li nouri an 2002, li pran nesans. Epi jiska no jou, nou toujou kenbe ritm nan, sistèm nan, se mache kare. Donk, kòman l fèt? Se yon jou yon gwoup zanmi chita, n deside fè yon bagay. Epi l eklate, nou wè l pran nan men n konsa, epi n ale jiska prezan n kenbe l. Se menm gwoup sa ki toujou rete kòm nwayo ki fè Mache Kare egziste e n ap toujou kenbe pou ke si te gen lòt, ta gen lòt jenerasyon k ap vini pou l pran menm inisyativ la, menm lide an. Byen ke gen ti chanjman la ki te fèt le jou menm ke premye sòti ke n te gen, li vin chanje. Sèt, avèk le tan sa rive. Men m ta swete ke sa toujou rete menm jan pou ke menm anplè lan, ou konprann, se jwe, se bay lide an, se plezi. Poud lan li sòti bon. Paske jenerasyon anteryè yo te gon madigra yo te konn fè, Jakmèl. Li te sòti avèk dra, nan menm stil lan, men se pa t mache kare l te rele. Li pa t rele mache kare, men nou pran menm modèl la. Ok, nou transfòme l, nou menm nou rele l mache kare. Donk jodi an, ya, donk jodi an, nou rele l mache kare, se nou menm ki kreye sa. Mache Kare rale anpil moun dèyè l. Anbyans, animasyon, rankont, distraksyon, tout nan Mache Kare. Yon moun ki patisipe nan Mache Kare nou menm te rankontre, l ap ba nou enpresyon l sou madigra sila. Donk, mache kare a se yon bagay ki fèt yon lè, kote ke pa gen direktè, pa gen pwofesè, pa gen avoka, pa gen mèt. Donk, w ap enjoy ou, w ap defoule w. Aprè 12 lane ke w fè, ou konprann, fristrasyon, mesye entèl, kravat entèl, donk, Nan moman sa a, se moman pou amize w. Men m renmen li paske ladan l tout moun fonn, tout moun se menm moun. Donk, yon sèl klas sosyal la, mache kare l ye. Ok. Men kòman w konprann tèm mache kare a e abiman ke moun yo pran, poud la, kòman w jwi sansasyon sa a? Kesyon mache kare a, malerezman anpil patisipan pa kenbe l paske nòmalman mache kare a se kisa ke l ye? Se yon ekip moun ki avèk dra blan epi figi yo gen poud sou li, se yon rit nan kesyon vodou, kote ke se yon fòm de chanprèl ke te konn ye lontan. Men ki gon lit, men malerezman moun yo plis vin danse, vin bwè gwòg yo. Anfèt se kèk moun ki gen dra blan. Men nòmalman tout moun ta sipoze gen dra blan e avèk yon kilòt oubyen yon slip, medam yo ka met yon soutyen epi yon dra w kouvri w la, mache kare, vin pran yo yon kana, e sa rit la ye. Ok, se yon rit gede li ye tou. Men malerezman, jodi a, bagay yo modifye, ou konprann, lajenès tout sa. Men, sa ki enteresan, non an rete, kèk gen moun gen kèk dra, epi n ap enjoy. Kòm nou wè l e nou tande l, Madigra mache kare a, tout moun k ap patisipe ladan l ta dwe abiye tou de blan. Men sa nou remake sèjousi, se kèk moun ki mete dra blan osinon rad blan. Li enpòtan pou òganizatè yo ta egzije moun k ap patisipe nan Madigra mache kare a ta abiye tou de blan. Konsa tradisyon an pa t ap pèdi e imaj la t ap pi bèl. San n pa egzajere, se youn nan Madigra ki pa janm gen gran ensidan ladan l.